Deux mots à la moralisation. Jodi a se tout kote pa nou yo, se pa blag ki te konn ap fè di betiz, nèg ap voye legliz menm bagay. Emisyon levanjil menm bagay, tout lakizyon son kesyon dyab, dyab k ap voye. Men ban m di w yon bagay mè frè, m pa janm al nan liy vodou pou m tande y ap pale de dyab tout lajounen non. De Jezi tout lajounen non. M poko janm konnen lòske m te konn, m te pèdi sans, m te konn vizite vodou, m te konn vizite kay ougan, m poko janm tande pou y ap pale de Jezi tout lajounen non. Men nou menm nan tout bagay n ap fè pou n ka fè moun pè, pou n ka zonbifye moun, nou toujou gon lougawou, yon dyab, yon demon, eksetera. E demon se anndan w li ye, se pa deyò li ye. Jezi te fè yon deklarasyon byen nan Matye chapitre 12. Li di kòman yo ka mare yon òm fò e pwiye byen l. Kòman ke yo ka rantre padon lakay yon òm fò pou pwiye byen l san ke yo pa minote l, san yo pa anchène l, san yo pa mare l. Sa vle di, yon moun k an Jezi, dyab pa gen otorite sou ou si se pa ou k louvri pòt la. Si pa t gen yon vwazen, yon moun ki vin travay avè w ki vann ou, yon zanmi ki vann ou lapè avè w, l ap difisil, selon Romen chapitre 8 vèsè premye, il dit, il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. M pa ka an Jezikri tout lajounen m ap pale de dyab. Se sa k fè isi a lè nou pale de demon, nou pale de dyab, nou pale de demon, nou fè w konprann se paske ou, ou pa nan wòl ou, ou pa nan pozisyon w. Lapè avè w, mes frères bien-aimés. E m klè kote m ye a. Toutan m rete sou liy ke m ye, m rete sou tras apèl mwen, m ap egzekite manda m, pa gen anyen k ka rive m si se pa volonte mwen. Pa gen anyen pou m pè. M p ap janm mete dosye sou moun. Moun ki fè m, pèsekisyon ki fè m, dyab ki fè m, paske w pèdi wòl ou. Saj. Jodi a yon moun ki pa saj pa ka priye pou ou. Yon moun ki fasil, ki pa modere avan anyen l tande koze moun li toujou prèt pou l bay opinyon pa l, sa pa ka priye pou ou. Jodi a w bezwen konn lapawòl. Jodi a gen de gwoup priyè w al ladan l ou plis mare, ou plis anchène, dosye w la plis pliye. Jodi a se jou, se jou pou lapawòl pale, se jou ki pou pridan pou ta ye, se jou pou ta fè plis pridans, se jou pou ta louvri zye w, se jou pou ta gen disèneman. E se jou dyab la anvayi w. Moun nan lakay li louvri ti YouTube li sou priyè. L ap pran priyè. E priyè sa yo byen priye pou ou. M ap redi w pa gen lapriyè san lapawòl. Se atravè lapawòl ki pou egzekite, ki pou konstwi lafwa w, ki pou grandi lafwa w. Paske se avèk lafwa sa a ke priyè w la pral egzose. Se sa ke m ap di w nan Romen chapitre 10, le verset 17, li di, la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu.